Alò, mèsi DG Tchalen pou sijè a ke ou ofri nou apremidi a. Vrèman se yon bèl sijè. Kote si n ta pran tan pou n ta debat li, m panse dezèdtan, twazèdtan, jounen an pa t ap sifi pou n ta pale de sa. Paske sa gen anpil bagay anndan l. Poukisa, lòske yon moun kretyen, si n t ap mete l pi dwat, anpil moun panse l pa ka gen lajan? Alò, kretyen an, ki sa l ye? Kretyen an se yon moun ki soti nan Kris, se yon moun k ap sèvi Kris, ki soti nan Jezi Kris. Labib nou di a Letènèl latè e se kèl ranfèm, lemond e se ki labit. Sa vle di latè, latè, lemond apatyen avèk Kris, ki se mèt lemond. Tout bagay ki kreye sou latè, tout sa ki bon sou latè, li apatyen ansanm avèk Kris. Men èske nou kapab di, nou menm kretyen, poukisa nou soufri nan sans sa a vrèman? Alò, gen yon bagay nou gen lakay nou depi lè nou te lekòl, paran nou te rann, sitou nou menm Ayisyen, yo te rann nou mal alèz. Vi fiti nou pa t tèlman parèt twò fasil. Poukisa? Yo te montre nou imedyatman ke n al lekòl, se fini. Imedyatman ou ka fè yon senkan inivèsite, se fini. Gen bagay nou pa t bezwen aprann. Men n ap gade lekontrè ansanm avèk isit an Repiblik Dominikèn. Depi timoun nan ap grandi, li gen yon metye li aprann. Sa vle di, metye sa a, menm lè lekòl pa ta itil li, sa vin rann ke li ka travay avèk metye sa a. Men nou menm Ayisyen, nou te aprann sèlman al lekòl, di nou pral fè lekòl, nou pral fè. Sa vle di, yo te rann nou konplekse. Gen travay nou pa t ap fè. Lè nou te nan peyi nou, gen bagay ke nou pa t ap fè. Sa vle di nou konplekse. Sa vle di mwen menm, m pa jije ke lòske yo di kretyen pa ka gen anpil lajan. Gen yon pasaj ki di konsa, li pi fasil pou yon chamo pase nan yon je egi ke yon nonm rich antre nan wayòm syèl la. Men, anpil moun entèprete l nan fason ke se paske kretyen an pa dwe gen lajan. Youn nan rezon ki fè nou soufri nan fason sa a e nou met tèt nou nan difikilte sa a, se paske nou pa priye vrèman pou sa nou bezwen yo. Dèfwa, nou plis fokis sou gade bagay ki pa bon, nou pa fokis sou tèt nou vrèman. Nou menm kòm jèn, nou sipoze gen yon lòt vizyon. Gen de bagay nou pap chwazi fè yo. Poukisa nou konplekse? Èske lè w se kretyen ou pa ka fè biznis pou fè kòb? Wi, tout bagay sa yo se de mwayen ou ka kreye pou fè lajan. Youn nan rezon k fè yo nou menm nou pa genyen yo, se paske nou manke kreye. Nou manke itilize talan nou. Sa vle di, le pli souvan, ou wè anpil kretyen viv dans la médiocrité. Yo pa chèche fòme tèt yo. Yo di, depi yo kretyen, paske chantè a di, Jésus je viens, je viens à toi, tel que je suis, prends-moi. Se poutèt sa moun nan dakò l vini nan fason ke li ye a. Wi, vwala, Labib di sa. Men, éducation vient de Dieu. Gen bagay si w aprann li, gen jan w fòme tèt ou, sa vle di ke ou fòme tèt ou pou w viv demen si Dye vle. Nou toujou panse ke se par la foi ke n ap fè tout bagay. Èske se pa lafwa vrèman? Menm Moyiz lè l t ap travèse lamè a, Bondye te ba l, li te gen yon baton nan men l. Se baton an l te itilize pou l te travèse. Sa vle di ke se paske anpil lidè nou yo, yo pa vrèman fòme nou pou fè nou santi kisa richès la ye, kòman richès la dwe ye nan lavi yon kretyen. Yo plis di nou, bay sa w genyen, Jezi Kris ap reba ou l ankò. Men, tout bagay la, Labib bay pou granmèsi, men li gen yon mach a swiv. N ap pran yon egzanp trè klè. Egzanp, mwen se yon jèn, mwen vin isit, mwen aprann metye. Kounye a la, m bezwen pou Bondye pase ansanm avè m. Pa kisa l ap pase? L ap pase pa metye ke m aprann nan. Kounye a la, m ap mande Bondye pou l ban m travay. Men èske m ka pa travay pou m di ke pou Bondye li menm, li ban m lajan? Men kòman lajan sa pral soti? Men Dieu son Dieu ki juste. Dieu pa injuste. Pliske Dieu son Dieu ki juste, ou dwe travay pou reyisi rèv ou. Menm jan payen an li travay pou l reyisi rèv li, se konsa kretyen an sipoze travay pou l reyisi rèv li. Alò, an rezime, poukisa yo toujou panse sa? Se paske lidè nou yo, an swa, yo fè santi ke se sèlman moun ki anlè ki ka gen kòb. Se sèlman nèg ki gen gwo vant yo ki ka gen kòb. Men nou menm ki anba a, se sèl pote nou ka pote vini. E yonn nan bagay ankò ki fè nou menm kretyen yo, nou soufri nan sans sa, se paske legliz vrèman pa itilize zam pou ede nou. Kòman? Legliz pa gon gran inivèsite. Legliz pa gon gran konstriksyon kote anpil moun ka jwenn travay. Legliz pa, alò, yo pa ouvè pòt, yo pa ouvè kad pou nou menm pou nou jwenn opòtinite pou nou travay. Fasilman, pi gwo biznis nan peyi a, se payen an. Pi gwo mezon machin nan, se yon payen. Pi gwo mezon, pi gwo makèt ki genyen an, se yon payen. Legliz pa itilize sa yo. Legliz pa met travay pou jèn yo vre. Eske si legliz ta di konsa 3, 4 met ansanm yo fè yon gran makèt nan peyi a ki ka bay 60 a 60, 100 konbyen jèn travay nan chak depateman. Sa vle di la nou t ap jwenn yon lòt bagay. Si legliz te ka gen yon gran inivèsite kote nenpòt 10, 100 a 100 konbyen jèn kretyen jwenn kote pou y al fòme tèt yo. Yo pa yo pa pwodui sa yo. Men tout sa nou antreprann yo, se payen ki fè yo. Men pliske se payen ki gen plis lajan, yo toujou fè santi ke payen an ka gen lajan. Men imedyatman pou yon kretyen gen kòb tou, yo konnen fòk se nan dyab pou l ale, paske yo konn kretyen an pa konstwi anyen. Se youn nan rezon sa yo. Alò pou mwen menm, sa se yon fot de konesans. Pou mwen menm, kretyen an gen aksè a lajan, paske a Letènèl latè se kèl ranfèm. Nou tout gen aksè pou nou gen lajan. Men yonn nan rezon ki fè nou toujou rete pòv, se paske non sèlman n ap priye tout jounen, men nou pa fè aksyon. Nou sipoze priye pou n fè aksyon. Bondye pa sèvi a parese. Bondye sèvi a moun ki vanyan. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje chak moun ki pral gade videyo sa, ann pataje l pou yon lòt ka tonbe. Petèt ou pa konn ki efè l va fè nan lavi yon lòt. Bondye beni w, m espere n ap kwaze pou yon lòt videyo. Mèsi.